a se vre, fò n fè plezi. Èske retrèt sa te nesesè? E m ap di plis ke nesesè, paske retrèt sa bi li se pou kreye amoni, non sèlman nan aktivite teknik yo, men se yon retrèt tou pou nou youn kapab antre nan lòt, pou nou konprann, pou nou pale menm langaj. Sa vle di se plis ke nesesè. Èske gen yon, m pa konnen, rezolisyon ki sòti, sa gen an pèspektiv aprè? Gen, retrèt la pèmèt nou fè yon anpil rezolisyon, ke se swa sur la question de la stratégie de communication, tant interne qu'externe, que ce soit au niveau de compréhension sur certaines thématiques importantes dans le processus électoral, que ce soit au niveau de sa nou rele la un code déontologique ke nou devlope, nou ekri anndan, pou nou konnen kòman l adapte, ke se swa avèk kesyon de prekarite ki genyen, ke se swa avèk kesyon jounen jodi a la nou Okap, nou poko konn si n ap ka antre demen. Sa vle di se tout kesyon sa yo li pèmèt nou amonize an tèm de pwosesis elektoral la ke nou n ap mete an plas la. Nou konnen gen afè patisipasyon, finansman, sekirite. E tout sa yo te abòde. Tout sa yo te abòde de patisipasyon. Nou gade les documents qu'on avait reçus en 2016, 2017, 2015. E pou nou gade taux de participation an. Paske se yon bagay n ap swiv depi 2006 de très près. E kòmanse pa l'élection de Préval pou arive a aujourd'hui kote nou ye e ki bò nou prale. E sa se des choses ke nou te mete limyè sou yo, k ap pèmèt nou pran des mesures pou nou kapab ensite plis moun a patisipe nan pwosesis referandè e elektoral la. Gen anpil deplase entèn, gen moun ki ale aletranje. Donk la, èske KEP a li menm yon done ajou avèk ONI? E nou gen yon relasyon de prè an tèm de travay avèk ONI. E dayè, ONI ap lanse, m pa pale pou li, ap lanse nan semèn nan, l ap fè yon konferans de près sou kèlke zouti li pral itilize pou kapab pèmèt moun ki vle antre, rantre nan pwosesis la pou fè li. Men m panse sa ou kapab poze ONI kesyon, l ap kapab ba w plis enfòmasyon. Men nou, lefèt ke nou travay ansanm, nou konnen sa lòt ap fè. Pa egzanp, ONI konnen nou la, nou konnen ONI kisa l pral fè semèn pwochèn. Men se pa premyè fwa KEP a pral antre lan e chèche moun ki deplase yo. Nou te fè l avèk siklòn Matthew dans le Grand Sud. E nou te fè l avan sa avèk moun ki deplase, paske gen diferan tip de deplase. Gen deplase fòse, men gen moun ki deplase tou chak ane. Moun nan te bò isi a, li pa vle ankò, li al nan lòt kay, li te lan nò, li pa vle lan nò, li al lan nòdès, sa, tout sa se deplase. Nou toujou gen yon pwosesis nou met ansanm, nou mete o nivo di CEP pou nou kapab repere tout moun ki deplase yo. Jounen jodi a, li ankò gen kesyon ensekirite a ki fè gen plis deplase. E youn nan bagay ke l fè pou nou, gen anpil moun ki deplase entèn, gen moun ki jodi a ekstèn. Sa vle di kòman nou pral fè pou nou kapab touche moun sa yo e remete yo lan lis elektoral la. Nou gen plan, nou gentan gen. Se pa sèlman plan, nou gen dè zouti ke nou toujou devlope. Nou toujou devlope dè zouti, ke se swa an 2015, 2016. Jounen jodi a, nou byen pofine sa nou fè a, nou byen fè l pi byen, yon fason pou nou ka, paske nou gen plis moun. On parle aujourd'hui d'entre 800 000 à 1 million de déplacés. Sa vle di ke li mande pou yon travay plis teknik fèt. Li mande pou nou kapab fè zouti nou yo pi bon pou nou kapab jwenn moun ki deplase nan peyi a. E puiske eleksyon yo, ce sont des élections inclusives, donk tout sitwayen, sitwayèn ki anndan peyi a, ki deplase, ap kapab vote, puiske pwoblematik sa adrese, de mèm ke vòt pou sila yo ki aletranje, pis sa a n ap eksplore tou. Donk la, èske nou pa krenn pou to patisipasyon an li ka bese nan pwochèn eleksyon sila yo? Se travay sa a n ap fè jisteman atravè le plan stratégique de sensibilisation et de communication, pèmèt ke nou arive touche tout sitwayen, kèlkeswa kote yo ye sou teritwa a, e donk konsidere yo, rive sou yo, rive lakay yo. Mèsi. Èske KEP a gen sipò gouvènman an tèm pou ban nou garanti ke ap gen sekirite pou eleksyon yo fèt, sekirite a? Bon, e la kesyon de la sécurité, se nou menm wòl nou, se yon wòl teknik. Sa vle di se prè teknikman pou eleksyon an. Men kounye a n ap toujou kite ke se le gouvernement qui porte de la sécurité. Paske nou youn pa polisye, youn pa militè. Sa vle di sèt afè de sekirite, nou kapab di men pwoblèm nou genyen, men nou pa antre vrèman lan etidye avèk gouvènman, avèk, menm avèk konsèy la. Paske konsèy la, djòb ke nou genyen nou menm, se prepare nou teknikman. Paske nou konnen n ap prepare teknikman, n ap ka fè eleksyon. Men rès la, an se ki a trè a la sekirite, li pa revyen nou pou nou pale de li menm. T ap sipoze gen evalyasyon estrikti elektoral yo nan tout Gran Nò a, n ap toujou fè sa? Tout travay nou te prevwa n ap fè yo. N ap fè tout travay nou prevwa yo. E se vre n ap gen ralantisman. Pa egzanp, nou konnen kounye a pou n al nan Nòdwès, l ap pran nou yon ti tan, fòk nou kite tè a sèch. Ou konprann? Sa vle di sa, l ap pran ti tan. Pa egzanp, kounye a pou travèse Gran Jil, ka gen ti pwoblèm. Men n ap fè l kanmenm, paske kote nou ye a, nou deyò pou n travay e n ap travay. Dakò, pou tèmine entèvyou a, pou n tèmine. Bon, m ap kite pou nou di w ke nou swete ke n ap toujou kominike sou CEP, sou sa n ap fè yo, pou tout moun konnen egzakteman kote nou ye, kote nou vle ale. Mèsi, mèsi.